Mesye, bonjou, bonswa. Jodi a, mwen vin fè yon lòt bagay ki espesyal, ke mwen vin gade kijan m kapab ede nou pou n retire spam. E premye bagay, fòk nou telechaje YouTube Studio. Lè n fin telechaje, eskize, YouTube Studio nou an, nou ouvri li la. Lè n fin ouvri li, nou wè yon kote ki make panèl. Nou ale nan panèl la. Nou ouvri panèl. Wè, panèl, epi nou ale nan kòmantè. E w ap wè tout ansanm de mesaj yo. Mwen menm, si m genyen spam, y ap di m mwen gen spam. M ale la. Wè, kote m ale toujou? Posiblite spam. Sa nou wè k make la, ke mwen pa genyen spam. Dezyèm fason, nou kapab chèche spam toujou. Nou ale nan Google Chrome. Lè nou ouvri Google Chrome, nou ekri www.youtubestudio.com. Mwen peze li la. Mwen peze premye an. Bon, kòm pa m nan te tou ouvri, m tounen, sa w wè l ban nou? Li ban nou kòmantè, li ban nou se menm bagay panèl la toujou. Kidonk se toujou menm pwosesis lan ou gen dwa fè. Wè, se toujou menm bagay la. Kidonk, gon lòt fason ankò ou kapab fè l. Ban m tounen nèt. M ap tounen nèt, m ap tounen nèt, m ap tounen nèt. Bon, m rete, ok. Ya. Ou ale la. Lè w fin ale la, ou voye je w, ou wè gen 3 ti pwen ki anlè a la. Ou ouvri 3 ti pwen an. Ou ale, ou peze sa. Gen moun se òdinatè ke li make, pa m nan make sitio de escritorio. M peze l. Li ban mwen l konsa. Mwen peze premye a. N ap wè l ban mwen menm bagay la toujou. Kidonk, se menm pwosesis lan, nou wè se panèl ki la, n ap fè menm pwosesis lan pou nou retire spam nou yo. Se te sa sèlman ke m te pote pou nou jodi a. N ap toujou jwenn yon ti bagay konsa sou paj mwen, yon fason m kapab ede nou.